Mesye m yo, kesyon sa se pou nou jodi a. Èske si nou gen yon mennaj ki pa konn fè manje, èske w konsidere l kòm yon fanm ki enkonplè oubyen ou konsidere l kòm yon fanm ki konplè? Ok, si wi, di m poukisa. Si non, w ap jistifye, ok? Fòk nou jistifye poukisa nou di wi, poukisa nou di non. Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Vibe Cuisine ki antre lakay nou pou yon lòt ti videyo. N ap di mèsi a chak grenn moun ki te abòne, ki te like, ki te pataje videyo nou yo. An nou kontinye fè sa mes amours pou nou vanse pi devan. Jan nou wè a, jodi a m pote brezil pou nou mes amours. Paske pla sa se pla tipik Brezil, ok? Brezilyen renmen pla sa anpil, li rele coxinha. Kisa n ap bezwen pou nou fè pla sa? N ap ouvè fou nou, n ap mete chodyè nou sou dife, n ap ajoute 2 tas dlo, yon tas lèt, demi ti kiyè sèl, yon ti poud magi, ok, nou ka pran yon sachè magi, oka ou pa gen poud magi, ou ka mete gwo bout magi an, ok, ou ka mete yon gwo bout magi an. Apre sa, mes amours, kisa ankò n ap bezwen? N ap bezwen 3 kiyè bè. N ap kite li bouyi, mes amours. Lè li fin bouyi, n ap ajoute 3 tas farin. On sèl kou, pa ajoute l youn dèyè lòt. On sèl kou, jan ke nou wè m fè a. Apati de lè w ap mete farin nan, w ap desann dife w, ok? W ap kite l a fe dou pou farin nan kapab kwit. Kounye a la, mes amours, nou pral brase. N ap brase, n ap brase, n ap brase. Depi lè w ap vide farin nan, fò w kòmanse brase, ok? W ap brase pandan anviwon 10 minit. Paske fò farin nan byen, byen kwit, mes amours. Jan ke nou wè m ap fè a la, n ap brase, n ap brase. Malerezman, mwen pa gen kiyè an bwa, paske m te gen yon kiyè an bwa, m pa wè kote m lage l, ok? Mwen pa gen kiyè an bwa, se kiyè sa ke m genyen, m pral oblije chanje kiyè a pou m pran yon ti kiyè an fè pou m wè si m te ka brase l, ok? N ap brase, n ap brase, n ap brase, n ap brase, jiskaske nou sispèk farin nan kwit. Ok, mes amours, an nou kontinye gade ansanm avè m. La a, farin mwen bon, kounye a la, nou ap pran plato nou, n ap vide yon ti kras farin, nou te ka itilize tab, depi li pwòp, ok. Kounye a, n ap ouvè li. Mes amours, nou pral fè mouvman sa ke nou wè m ap fè a, ok. Mouvman sa nou wè m ap fè a, nou pral fè l pandan 5 minit, ok. Pou pat la kapab molas, ok. Lè nou fin fè l, nou pral itilize yon plastik pou nou kite l repoze pandan 15 minit. An nou gade ansanm avè m, mes amours. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, kisa w ap tann? Si w toujou ap gad ti videyo nou yo, on men jan Vibe Cuisine antre lakay ou. Ebyen vini, vin abòne, vin fè pati de fanmi sa. N ap kontan anpil anpil. E n ap remèsye chak grenn moun, chak nouvo abòne nou yo, e n ap di mèsi avèk chak ansyen abòne nou yo ki toujou pataje, ki toujou like, e ki toujou kite yon ti kòmantè pou nou. Mèsi anpil mes amours, an nou kontinye fè sa. La mes amours, pat mwen gentan fin repoze, kounye a la m ap koupe l. Nou pral wè ki mouvman m pral fè mes amours, ok? Mwen koupe pat la, ok? Mwen woule l a men mwen pou l ka pran gwosè. Apre sa mwen koupe li. Nou pral wè kòman ke m pral fouye tou nan pat la pou mwen mete vyann moulen an avèk fwomaj la ladann. Ok, se konsa pou nou fè l paske li pi fasil. M ka di nou, coxinha, depi l pa gen ti pwent anlè a, l pa coxinha. Menm si ou fè tout pwosesis la, depi l pa gen ti pwent anlè a, se pa coxinha ou fè, ok? Ou fè yon lòt bagay, men pa coxinha. Men, pou fè ti pwent anlè a, franchman, m goumen anpil, anvan m resi fè sa nou wè m fè a la. M goumen anpil. Rès yo, genyen ladan yo m oblije fè yo won, lè mwen anvi bat mwen. Men, m panse ke m fè le meilleur de moi. Ok, mes amours, an nou kontinye gade. Wè jan m ap vire l lan la? M ap vire l pou m ka ba l fòm. M ap vire l pou m ka ba l fòm. Lè m fin mete vyann moulen an avèk fwomaj la, epi m ap vire l. Pandan m ap vire l, m ap woule ti tèt. M ap monte ti tèt li. La, mwen fini, mes amours, kamera a t ap pede souke nan men m. Kounya la, mes amours, nou pral finalize resèt la. Nou genyen ze, ok, ze avèk farin. Farin sa, se mwen ki fè l. Depi w gen bonbon sèl lakay ou, annik blende bonbon sèl la ki ka ba w farin sa. Byen, byen senp. Ok, n ap pase li nan ze a, apre sa n ap pase li nan farin nan. Depi ke ou fin fè ti tèt lan, ou menm, pandan ke w ap fè rès pwosesis lan, ou kapab tou moute tèt la dwat. Menm si l ta kwochi, oka ou. Si l ta kwochi, ou kapab moute tèt la dwat. La, mes amours, se menm bagay la m ap fè. M ap pase l nan ze a, apre sa, pou m pase l nan farin bonbon an. Nou pral wè kòman rezilta a pral sòti. Pou nou fri coxinha mes amours, n ap kite lwil la byen byen cho, ok, apre sa n ap ajoute li. Apre lè ou fin ajoute li, si w twouve lwil lan, dife a twò wo, ou ka desann li. Men okòmansman, fòk lwil lan byen byen cho. Chodyè manje an piti, m pral etire enpe pou m ka kite rès yo fri mes amours. Meu Deus! Oh la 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 la, se koupe dwèt. Bagay sa tèlman bon, anfen! Pi gwo pwosesis coxinha a se pat la. Depi w fin fè pat la, tout bagay fasil mes amours. Jan n ap gade a la, se pa bèl li bèl, li gou tou mes amours. Ti sè m nan di, franchman, sa l konn achte yo pa konn gou konsa. Waww! Mes amours, pou fas ke m te mete ladann nan, se sèlman m te mete vyann nan bouyi, apre sa, m jis kraze vyann nan. M pa t ajoute anyen ladann. Apre sa, m te ajoute yon ti mayonèz. Anyen ankò, ok mes amours. Nou kapab fè resèt sa, mes amours, pou nou manje, pran nan café da manhã, petit déjeuner. Nou ka pran nenpòt lè. Paske m wè brezilyen manje l nenpòt lè. Yo manje l maten, yo manje l midi, yo manje l aswè, ok. Men yo renmen bay li nan ti fèt, tankou ti fèt anivèsè yo, yo renmen bay li anpil, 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 mes amours. Mwen espere ke nou te renmen ti videyo a. Pa bliye abòne, like, kite yon ti kòmantè pou n ap tounen avèk yon lòt ti videyo pou ou. Bye bye! Vibe Cuisine! Ciao!